Tout ti detay konte pou mwen. E m pa vle fè erè nan sa m ap mennen an. M te di sa deja ke chèn nan se te yon moun ki t ap. Non! Li enposib! Sa se yon chèn ke manman Fadaël te met nan kou l depi lè l te bebe. Ah, sa m pa konnen l. Tessia? Epi tou m pa dwe eksplikasyon, Tera. Se Fadaël ki tiye manman w, ki tiye papa w, ki tiye frè w, ki tiye sè w. Se pa sa m ap chèche nan moman sa. Kòman fè depi lè m piti, ou te toujou renmen Fadaël plis ke mwen menm, plis ke Keisha, plis ke Marvens? E, quel est le problème? Kòman fè aprezan ou pa gen kontwòl Fadaël? Te kwè m te di w sa deja dènyèman an? Paske m t al fè l eksplikasyon poukisa l te fè bandi kidnape w e ke yo te fè tire w epi li menm pwomèt mwen l ap tiye m epi mwen m mete m aleka. Kisa w vle m di w de plis? Oh, Tera! Ou vle m di w sa Fadaël di m? Ou vle m di w? Sa Fadaël di w? M ap fè bak. Bon, kouto nan men w ap di m ap fè bak? Fadaël fè m konnen ke li pou ryen. Donk se yon lòt moun ki tiye fanmi m! E m anvi konn lòt moun nan. Tessia, m anvi konn lòt moun nan. Bandi ki avè l yo, ki lòt moun ankò? Ou konn sa k pase? Konsèy m ba ou pou w detwi Fadaël la. Ou vle l pran l, ou pa vle l, fè sa w vle. Afòs gason. Anfòm? Yeah. Rezon ki fè ke m fè nou vin la, se ke sèt, m konnen se mwen menm ki te al chèche nou kote nou te ye an pou ke m te mete nou nan sitiyasyon sa a. M vrèman dezole. Men m pap ka kontinye avè nou ankò paske m vle chanje vi. Ou tjou konn sa w di a vre? Men kounye a ou vle tiye m la. Men ou vin nèg ak zam sou mwen. 10.000 fwa pito te kite m mouri nan raje sa. Pa fè sa. M pase laj sa deja. Men li wè l li dire, li wè l rete toujou la. Oh wi, non men m pwoteje l tou. M pwoteje l. Enben pa de pwoblèm, ok. M ap achte, m ap pote yon gita pou ou, m ap jwenn, m ap achte l pou ou cheri. Dakò, mèsi. Aprè ou fin gade videyo sa daprè ou menm Eske Fadaël merite mouri nan òfelin? Fadaël merite prizon? Osinon Fadaël merite pa nonab? Ebyen donk nan bout videyo sa, ou ta renmen konnen kiyès ki Fadaël lan? Ebyen reste konekte, gade videyo a jiska lafen, nou pral wè ansanm anpil pwen enteresan nan bout videyo sa. E pa bliye nap pwofite okazyon pou n di w wap jwenn videyo sa yo disponib sou chanèl Wilmix Prod lan. Si toutfwa w kwè ou potko gade videyo sa yo, ebyen nap envite w pase al gade full epizòd yo sou chanèl Wilmix Prod lan, wap jwenn link lan anba videyo sa. Nou voye yon gran salitasyon avèk ou menm ki chwazi gade videyo sa, spesyalman les abonnés. E ou menm kap gade pou la premye fwa e ki chwazi fè youn nan manb fanmi sa, nou swete w byenveni. Ebyen jan nou te di w o debi videyo lan, nou pral esplike w, nou pral wè anpil pwen e si toutfwa w ta renmen konn kiyès ki Fadaël, ebyen Fadaël se yon jèn demwazèl. Ebyen donk jan nap gade a 2 pèsonaj sa yo se paran Fadaël. Mesye Bentz ki se papa Fadaël e madam Blondine ki se manman Fadaël. Ebyen menm Fadaël sa te arive abandone pa son pè depi lè ke l te nan vant manman l. Ebyen nou wè Blondine te deside yon gran jou pou l te anonse papa ke yo pral gon bèl ti pitit. Kote l panse yo ta pral pran plezi, ke yo ta pral kontan. Ebyen bagay la te vire nan yon lòt sans. Nou wè Mesye Bentz te oblije pran 2 wòch pou l te kouvri madam Blondine difèt ke madam Blondine fè l konnen ke l ap pote pitit li. Ebyen madam Blondine avèk doulè l te kouri men li te mete fanm nan fanm ni, li te reziye l paske yo di manman s on bèt ki sansib anpil e ki gen anpil fòs, sitou lè se pou pitit li. Ebyen donk nou wè kòman sitiyasyon an te ye, te vrèman di, yon moman vrèman douloure pou madam Blondine, men l te aksèpte lè choz fason ke l te ye a. Ebyen nou wè sa k vin pase, sa pa anyen toujou. Ebyen tout bagay sa yo vin pase, se aprè papa Fadaël vin soti nan prizon, malgre Blondine pa t okouran pou ki rezon ke yo te mete l nan prizon, ebyen nou wè Bens te debòde, anraje, li pa t vle tande pale de Fadaël. Ebyen kisa k vin pase, Bens te oblije ap chèche nan tout raje lè l rann kont vrèman vre ke Blondine fè yon timoun, ebyen li te deside ap chèche toupatou, ap kouri nan rak bra avèk yon baton nan men l pou l te kapab fè kisa, pou l te touye madam Blondine ak baton paske l pa t vle tande pale de pitit sa a. Ebyen donk kisa k vin pase aprè madam Blondine li menm ki se yon manman sansib ebyen li te chwazi fè yon sakrifis li te oblije menm si kè l pa t pèmèt li. Ebyen se nan menm moman l te deside retire chèn sa nan kou l mete nan kou Fadaël. Paske l ta pral kite l anba bra lan, li pa t vle kouri avèk pitit lan pou yon devèn pou l te al kwaze a papa pitit la. Ebyen donk nou wè li lèse pitit la anba bwa a li te deside chape poul li, kouri avèk tout tristès paske se pa t sa kè l te di l. Abandone yon timoun nan yon rak bra ke w pa konnen si pa gen bèt animal, bèt sovaj, ebyen donk li te reziye l, li te fè l yon fason ke li panse ke papa pitit lan pa t ap janm ka twouve l pou l te touye pitit lan. Ebyen bon chans pou madmwazèl Fadaël, e se nan menm moman an madan Franswa t ap pase sou wout la avèk Franswa sou machin li, Te gen yon pipi ki kenbe madanm Franswa, li te deside ale dirèkteman nan raje a pou l te fè ti pipi a. E se nan menm moman an madanm Franswa t ap eseye leve tèt li, li t ap tande yon ti bri, yon ti vwa dou ki t ap chante avèk anpil tristès nan zòrèy li, ki se yon bebe. Nou konnen lè yon bebe ap kriye, nou konnen lè yon bebe ap fè bri, se bagay ekstraòdinè. E se nan menm moman an, san ezite, madan Franswa te deside fè ti avanse. Li te oblije fè ti avanse lè l rive, li wè ti bebe a kouche sou do ap gade lesyèl. Ebyen se nan menm moman an, san ezite, li te deside rele Franswa, Franswa te oblije al jwenn madanm ni. Franswa t ap vini avèk kè kontan, poukisa? Paske li te pran sant sa madanm ni an te deja pran an. San reflechi, Franswa te deside pran pitit lan pou l te al lakay li paske l pa t vle kite l nan raje an. Ebyen se nan menm moman sa a nou wè mesye dam yo te deside pran ti bebe an, yo te mete l nan vwati, ebyen yo te ale lakay yo avèk li. Ebyen se youn nan rezon ki fè vwazin Teysia enplike nan yon seri de choz, se paske l te konnen kote yo te twouve madmwazèl sa, ebyen li konn anpil de madmwazèl sa. Menm vwazin Teysia sa son moun swadizon li pa ka fè pitit, li eseye fè deja l pa janm ka fè pitit, men malerezman l te mande mesye dam yo ti bebe a, yo pat ba li l. Ebyen se depi la hèn sa rantre nan kè vwazin Tesia pou la fami Franswa, se paske l te mande yo bèl ti madmwazèl sa nap gade an, ebyen yo pat deside bay Tesia l, ebyen se rezon sa ki fè Tesia li menm pa janm gon bèl lè avèk la fami Franswa. Ebyen donk aprè pakou yo, yo te rantre nan mezon yo dirèkteman avèk madmwazèl Fadayèl. Ebyen tout sa madmwazèl Blondine te deside esplike Fadayèl yo, nou wè sa jodi a nan videyo a, Ebyen, li gen rezon paske sa te domine l lè l te retounen vin chèche pitit lan. Ebyen, si l te retounen, sèke li pa t abandone Fadayèl. Li retounen vin chèche Fadayèl, men malerezman, Fadayèl te deja disparu. Nou avèk anpil tristès, avèk anpil chagren. Li t ap plere tou dezespere paske l pa t janm konnen kote l ta pral kwaze Fadayèl. Ebyen donk Fadayèl rive lakay Mesye Franswa. Mesye Franswa te arive konsidere Fadayèl se kòmsi se te pitit biyolojik li pou afeksyon ke l t ap bay Fadayèl. Ebyen, vwala Fadayèl. Fadayèl vin grand, Fadayèl vin fè yon bèl fanm, Fadayèl vin gon souri nan lèv li, non sèlman l te genyen depi de son enfance, ebyen pou jiska mentenan Fadayèl te toujou rèste yon fanm saj e onèt, respektyez, paske Mesye Franswa te ba l anpil afeksyon e Mesye Franswa te adore Fadayèl anpil. E se ti gita sa ki nan men Fadayèl, Mesye Franswa te fè l kado e nan menm moman sa te gen anpil istwa antre yo 2 a nan ti moman sa n ap gade a la. Alò nou pwomèt ou n ap vin avèk swivi videyo sa pou ou. Donk, pa bliye jan ke nou te di w lan, si w renmen videyo a, lèse yon like, yon kòmantè, e w ap jwenn full epizòd yo sou chanèl Wilmix Prod lan. Al enjoy ou, al gade full epizòd yo sou chanèl yo a, ankouraje yo pou trè bèl travay y ap fè a. Mèsi anpil paske w te chwazi gade videyo sa, e mèsi paske w pral pataje videyo a avèk zanmi w. Donk, se te zanmi w Fed Banm Retou, nou fè yon sèl e ansanm n ap avanse. Mèsi, nou pwograme nan menm randevou an pou yon lòt videyo.